Hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl mwen an. Si se premye fwa ou rive la, ankò byenveni. Mwen se Giovanni. Ok, videyo jodi a guys, se yon ti videyo chita pale, epi tou videyo giveaway kado a, e m ap di kiyès ki genyen 50 dola. Ok, but anvan nou kontinye avèk videyo jodi a guys, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la, bay videyo sa yon ti like, epi gade videyo a jiska lafen, epi ka kite yon bèl ti kòmantè pou mwen anba, epi fè m konnen sa nou panse de videyo. Ok, so m ap kòmanse pou m di nou padon guys, ok, padone m silvouplè, ok, paske m konnen m pa poste pou yon mwa, ok, yon pakèt bagay rive guys, so e pa fòt mwen, mwen gen videyo wi, mwen gen bèl vlog, ok, mwen gen bèl vlog pou nou, men sa ki rive m guys, se youn nan bagay ki rive m, ki fè m pa poste vlog mwen genyen yo, se jis mwen te rekòde nan kamera mwen genyen, m pa te rekòde nan telefòn mwen, e sa k vin rive ke mwen pa gen plas nan laptop mwen an, m eseye fè tout bagay. M gen 2 laptop, 2 konpitè la lakay la, pa gen youn ladan yo ki gen plas, li difisil pou menm ke w efase bagay yo, m pa janm ka save movie yo, m pa ka voye yo nan email, m pa ka fè anyen avèk yo, so videyo yo jis la sou memory card la, ok? So mwen still gen videyo, lè mwen jwenn yon fason, m ap still poste videyo, menm ke se videyo pase, se te videyo fèt mwen, ok? So, si nou pa gen pwoblèm ak sa, si nou vle m fè sa, mwen ka toujou lage videyo yo, si m jwenn yon solisyon pou sa, ok? So, fè m konnen nan kòmantè la, si mwen jwenn yon solisyon, e pa kounye a, menm ke m ka menm lage, èske m ka lage dènye videyo fèt mwen yo, ok? So yeah, so fèt mwen pase, fèt mwen te 26 jen, ok? So, di m bòn fèt nan kòmantè la, paske m pa t pale avè nou, so fòk nou di m bòn fèt, ok? Nou mèt mete bòn fèt nan kòmantè la, menm ke se pa fèt mwen ankò, ok? But since mwen pa t la avè nou pou fèt mwen, so yeah, so fèt mwen te pase. Nou konnen m te gen pou m vwayaje, mwen menm avèk babe, men yon lòt pwoblèm ankò ki vin rive, guys, ok? Jou vwayaj nou an, e te jou fèt mwen, 26 jen, ok? 26 jen, n ale ayewopò, epi yo cancel flight nou an, ok? Yo cancel vòl nou an, sa vle di avyon pa vole ankò paske te gen move tan, yon pakèt vòl pa vole, yon pakèt moun pèdi flight yo, ok? So, pèdi vòl yo, so, sa te vin rive nou, nou te nan airport la pou nenpòt 15 è tan, ok? 15 è, 15 è de tan nou fè nan airport la, ok? Jiskaske nou deside pou nou jis kite sa epi tounen lakay nou, ok? So, m pa t menm al nan vakans lan pou fèt mwen an menm, mwen menm avèk babe, nou pa t menm ale ankò, ok? So, sa te rive tou. But mwen still gen ti vlog kote, paske nou te desann Rockland, kote nou te konn rete a, kote fanmi nou ye. So, m te sòti avèk zanmi m, bagay sa yo, sa m gen nan vlog yo. M kwè m gen nenpòt 3 vlog, 2 ou 3 vlog, ok? Lè nou t ale a. So, m ap travay di di, guys, pou m ka wè kòman m ka pran videyo sa yo pou nou, ok? So, m pa vle nou panse ke m te bliye nou, paske mwen pa bliye nou, ok? Mwen pa bliye nou, se pa fòt mwen, mwen gen videyo pou nou, mwen t ap panse de nou, mwen fè vlog yo, se jis poste m pa t ka poste yo, ok? Lè fini tou, lè nou te pa t jwenn vòl la, malèt mwen avèk malèt babe te ale, gentan ale kite nou, ok? So, y ale Orlando, oh my God, it was yon pakèt bagay, ok? So, nou pa t gen malèt nou pou kèlke semèn, so, sa fin rive tou ke yon pakèt bagay nou te gen nan malèt nou, so, m te jis strese, guys, so, m te tou kite sa, e sa k fè, e mwen vle mande padon tou pou, mwen vle apologize pou giveaway la, paske m t ap fè giveaway, m te di m t ap fè video giveaway la, m pa janm fè mwa pase, bagay sa yo, so, sorry for that, mwen swete ke nou ka konprann, ok? But yeah, so, e sa k pase, yon pakèt bagay pase, guys. So, kounye a sa mwen ap fè, se plis travay di pou mwen kòman m ka ranje laptop la, pou plas, pou m ka edite videyo. Excuse me. Pou m ka edite videyo pou nou, ok, paske m te kòmanse edite yo, wi, sou laptop la, men mwen pa gen plas ankò. So, yeah. So, that's it. M kwè se sa k rive, like, si nou gen kesyon, poze m kesyon anba, m pa konnen, but, yeah. Si nou wè m parèt yon jan, guys, Si m, ban m montre nou ki lè li ye. Ok, kounye a m ap rekòde nan telefòn mwen paske m pa vle rekòde nan kamera ankò. Poutèt m pa vle gen pwoblèm pou m pa ka edite videyo. So, m ap jis kontinye rekòde videyo nan telefòn mwen jan m te konn fè a. Ok, but, nou wè ki lè li ye? 2 zè 33 nan maten. 2 zè 33 nan maten. Like, li ta. Ok, so fatig la kòmanse nan je m, men m tou pwofite. Se lè sa ki pi bon lè pou mwen, pou m rekòde videyo. Lè timoun yo t ap dòmi, pa gen bri, bagay sa yo, so m jis tou deside m te up, mwen avèk babe nou up, nou te, kòmsi nou pa t ap dòmi anyway, so m deside fè videyo a, ok? Yeah, so, m kwè sa, but yon pakèt bagay pase, guys, so se sa k fè m plis pa t poste videyo pou nou. So, but mwen la, mwen tounen back, mwen te poste yon challenge dènye videyo m nan, so mwen swete ke nou te wè l. Si nou pa t wè l, poze videyo sa, al gade l, epi tounen sou videyo sa. Ok, m ap mete l anlè a la tou. Li te funny anpil, li te fun. So, but yeah. But anyways, mwen sonje nou. So, je suis là. Ok, je suis là. M p ap ale kite nou. E si m ta prale kite nou, guys, m pa t ap janm ale konsa san m pa di nou anyen. Ok? M pa t ap janm ale konsa. That's not nice. M pa t ap fè sa. Fòk nou konnen ke m pa t ap fè sa tou. Fòk nou konnen sa, ok? Ok, so m p ap kite videyo sa ale twò long, guys, ok? Paske mwen kite nou tann twòp, ok? So kounye a mwen pral anonse kiyès ki genyen giveaway kado a. Ooh, yeah. Ok, so èske nou prè? Èske nou prè? Si nou prè, bay videyo sa yon pous anlè. M ap tann nou. Èske nou bay videyo a yon pous anlè? Kòmante fè m konnen si nou bay videyo a yon pous anlè. Pou m ka di kiyès ki gen giveaway kado a. Èske nou prè? Ann ale. N ap bat tanbou. Moun ki genyen videyo giveaway kado ke mwen te fè a, se... Mete la. Yes, se Wilda ki genyen, Wilda Bazil ki genyen, mwen byen kontan, paske Wilda genyen. Mèsi anpil pou tout sipò, Wilda. M toujou wè kòmantè yo e mwen toujou reponn kòmantè yo tou. Mwen renmen w anpil. Mèsi, mèsi poutèt ou toujou gade videyo m yo e ou toujou kite kòmantè pou mwen. Ou merite sa, ok? So, ou mèt ekri m, ekri m sou Instagram, oubyen, kijan ou ka ekri m ankò? Yeah, m kwè sou Instagram. Ekri m sou Instagram, epi m ap reponn ou, epi n ap pale. Ok, cheri a. So sa se fen videyo jodi a, guys. Mwen swete ke nou te enjoy ti videyo sa. Mwen dezole paske videyo a kout. E, but pa enkyete nou, mwen gen videyo k ap vini toujou pou nou, e m ap fè tout sa m kapab pou m ka edite vlog mwen genyen pou nou yo. E fè m konnen nan kòmantè la, jan m te di anvan, si l pa yon pwoblèm pou m toujou poste vlog sa yo pou nou, si nou p ap gen pwoblèm a sa. Ok, epi mwen renmen nou anpil anpil, epi m ap wè nou nan yon lòt videyo. Bye guys!